Dayiti an deja avèk nou, komisè Michel-Ange Louis-Jeune. Komisè Louis-Jeune, bonswa, kouman w ye? Mwen konnen ou se yon oditè, bon, Boukante Lapawòl se afè pa w, kouman w ye? Se yon plezi pou n resevwa w nan Boukante Lapawòl, men avèk yon nòt ki pozitiv pou lapolis lan, se kokennchenn operasyon sa a ke n mennen pou n poze lapat sou yon sitwayen, malerezman, bon, gen moun ki di lè w sitwayen se lè w peye taks, bon, sou yon ayisyen ki kanmenm pou anpil moun te reprezante yon gwo menas, se Arnel Joseph. Bonswa, pòtpawòl. Alo? Alo, Guerrier, ou tande mwen? Wi, wi, nou resevwa w 5 sur 5. Bonswa, Guerrier, bonswa, oditris e oditè Radio Mega. Se yon plezi pou m reponn a kesyon ou, Guerrier. Lapolis mennen jodi a yon kokennchenn operasyon, yon ti detay sou operasyon sa a, men nouvèl la tonbe, li te 7 è 30 minit e nouvèl la rantre Pòtoprens, arestasyon Anel Joseph. Di nou, konfimasyon de nouvèl sa a e kèk ti detay anplis. Efektivman Guerrier, e depi kèlke zè, e direktè jeneral lapolis la e an pèsòn t ap kowòdone e operasyon sa ki te mennen avèk inite espesyalize dcpj e avèk ansanm inite espesyalize nan depateman Sid la. E efektivman, e Anel Joseph, chèf gang e Vilaj de Dye de Machan Desalin e twouve l kounye a sou kontwòl lapolis. E ankèt yo, yo an kou, y ap kontinye alò, e ki pou pèmèt ke yo rekeyi yon ansanm denfòmasyon ki pou pèmèt yo etann e operasyon sa vè kote l dwe ale, e rasanble prèv yo e eleman materyèl yo ki pou pèmèt ke dan lè meyè delè e yo kondwi l pa devan otorite jidisyè yo pou yo kapab di le dwa. Di nou, èske se operasyon an te trè fasil oubyen nan ki sikonstans menm ke yo arete l? E jisteman, mwen di w piske se yon operasyon ki te kowòdone pa direktè jeneral la pèsonèlman, donk li pa ta ka toujou fasil, paske anfèt si li te fasil deja, e sa ta rive fèt deja. E men en fèt è sèten, sè ke nou te gade pasyans nou, nou te gade tout pwofesyonalism e ke sa mande, e an depi de sa k te pase deja, de echèk e ke nou te esiye deja pa rapò a de tantativ ke nou te fè deja, e an depi de sa tout lòt moun ta ka konprann e opine, men nou menm nou te aprann e de ansanm de sa k rive deja ki te pèmèt ke nou pote rezilta e jodi a tout popilasyon an t ap tann sa, ben vwala sa rive, donk Anel li sou kontwòl lapolis. E mentenan, nan yon tan ki pa twò lwen, otorite jidisyè yo ap kapab jwe patisyon pa yo. Nan ki zòn y arete misye, komisè? Bòn Fen, lopital Bòn Fen dan le sid Dayiti. Enfòmasyon ta fè kwè ke li ta pral sibi yon operasyon chirijikal e lapolis li anvayi espas la e pran l, men èske li te genyen lòt moun ki ta akonpanye l? E enfòmasyon nou gen kounya la pa pèmèt nou di plis, e pa pèmèt nou di si l te gen lòt moun ou pa. Men nan lè k ap vini yo, enfòmasyon ap ka tonbe, a se moman la nou kapab fon ti pale ankò e opinyon piblik la ap kapab enfòme. Kesyon estratejik, se vre ke pozisyonman kote l ye pou kounya li kanmenm, bon lapolis gen dwa estime ke l pa twò enpòtan, men èske yo gentan transfere l Pòtoprens oubyen l toujou nan depatman sid peyi a? E fò m di w ke se operasyon an li l ap kontinye, e l ap kontinye, men tout inite ki konsène pa operasyon sa a, yo a pye dèv, e y ap travay, e jan m di w la, nan yon ti tan ki pa twò lwen, opinyon piblik la ap ka enfòme de eta davansman ankèt sa a e ki swivi ki fèt pa rapò a dosye sa a. Gen de moun ki estime ke li te sipoze fin pran swen an, fin fè operasyon an, e lapolis te ka toujou rete prezan, e paske mete l an eta darestasyon pandan l ap pran swen an, e kòm polisye, teknisyen, de moun ki gen savwa sou kesyon, ki gen fòmasyon sou li, e abityèlman kouman sa fèt? E kèlkeswa moun lapolis arete a, li toujou garanti dwa e ke l genyen. E si moun nan gen dè swen ke ka l nesesite, e anba men otorite polisyè yo etan, l ap kab toujou pran swen. E men pa gen yon rezon ki di se X oubyen Y ki dwe chwazi ki kote pou swen sa pran. Lapolis, li menm, nan kad de pwoteksyon e bandi an pèsonèlman, e ka chwazi lòt andwa ke l mete l sou do kontwòl lapolis pou yo kapab pran swen l. Men en ki sèten, se ke se pa paske l se yon bandi, se pa paske l rele X oubyen l rele Y e ke l pa gen dwa a swen ke ka l nesesite. Donk, tout dispozisyon pran pa wo kòmandman lapolis la pou pèmèt ke. misye jwenn swen ke kal nesesite. Mèsi anpil, komisè. Mèsi anpil, komisè. N a gen pou n fè yon ti pale pi devan si genyen plis enfòmasyon sou arestasyon Anel Joseph, chèf gang Vilaj de Dye avèk Machan Desalin. Mèsi anpil, komisè. Se yon plezi, Guerrier. Vwala, komisè Michel-Ange Louis-Jeune, pòtpawòl polis nasyonal Dayiti. Antouka, se plis ke konfime, kounye a nou gen nouvèl la. E, wè, men sa k rele enfòmasyon, wi. Depi maten, tout moun rete nan kesyon nominasyon nouvo premye minis. Men, aswè a, si on nonm ou al eseye rale nominasyon premye minis, ou ka on ti jan bwè. Sa vle di ke se vre nou pral pran l pi devan nan dezyèm pati a, men jodi, jiskaprezan pandan m ap pale avèk ou la, se dosye Anel Joseph lan ki kenbe jiskaprezan, paske sa nou konnen ki sa l vle di pou anpil moun, sitwayen sa a ke lapolis poze lapat sou li. Antouka, nou pral eseye, n ap eseye pran reyaksyon popilasyon toutalè, men jan m te di nou an, nou pral eseye gade tou pou nou wè si n te kapab pale avèk de lòt moun. Mwen, m panse ke sa se yon mesaj klè li ye. Li se yon mesaj vrèman klè pou ke nou te kapab pale avèk dotre moun ki petèt te pwòch misye, dotre moun ki te zanmi l, oubyen pou nou kapab gade èske pandan sa rive la, gon posiblite pou ke nou te kapab tou rive konsyantize de lòt moun pou ke gen de bagay ka fèt. N ap pran yon ti poz. Bon, imaj yo yon ti jan lèd. M ap gade yo la, yo yon ti jan lèd. Ann tande yon ti bagay misye di non tou piti. Ann ale non, ann ale, ann ale. Gran nèg sa yo yo pataje. Ki nèg yo ye? An palan de kiyès? Gran nèg, gran nèg, gran nèg ki bloke peyi a. Kiyès yo ye? Ba yo, di yo, pou la, di yo. Men di nou ki gran nèg, di nou ki gran nèg. Gran nèg, gran nèg. Non fini e konsa pou ta fini. Se konsa pou ta fini. Non, bon, ou konnen bandi pa janm fini. Kòmanse. Anel, kiyès ki te ba w bal la nan pye a? Depatman sa de wi m fè kaka ladan l. On sòlda sourit. On sòlda sourit ki te ba w bal la? Wi, sòlda sourit. Nan gè m te avè yo. Èske w te janm panse Zòyò te di lapolis pa ka fè w anyen? Non. Ou wè nan men lapolis ou ye? M pa di lapolis pa ka fè m anyen, se pa nan sans sa. Yo pa ka arete w tou? Konprann? Fò m di w, nou pral tande plizyè ti ekstrè, Anel Joseph k ap pale, vrèman plizyè ti ekstrè kote misye ap pale, kote misye ap di de koze. E ann al eseye la ankò non mesye. Ou pa lach! Tale, tale! Ann fon pik, ann fon pik, mesye, aprè n ap fè sa. Ou lach anpil, bòdè! Mesye, ann fon pik! Vini, vini! Ann fon pik! Sa fè? Nou mèt touye m. Touye w! Touye w! Touye w! Nou touye w! Ou pa ka mouri. Yo mèt touye w. E pa ka touye w, nou nou pa la pou n touye. Nou pa la pou n touye, tande, nou pa la pou n touye. Ok? Mesye, lapolis dwe pwoteje sèvi nou. Kòman touye ya? Kòman polis touye ya? Wi, pwoteje ap pwoteje w. Ou pa mouri. Ou gen dwa touye pitit Bondye, ou pa. M te Vilaj de Dye. Ou pa mawon m al nan peyi m? Ou al nan peyi w. Ou t al bay pwoblèm anba. Ou bay pwoblèm pi rèd. Ou a met tout ti mesye w anba. Pa vre? Anel k ap presize pou lapolis se wòl yo se pwoteje avèk sèvi, se sa misye ap presize pou mesye polisye yo. Ann retande sa ankò. Ou pa lach! Ou pa lach! Tale, tale! Ann fon pik, ann fon pik, mesye, aprè n ap fè sa. Ou lach anpil, bòdè! Mesye, ann fon pik! Vini, vini! Ann fon pik! Touye m pou m ale. Sa fè? Nou mèt touye m. Touye w! Touye w! Touye w! Nou touye w! Ou pa ka mouri. Pa gen pwoblèm. Yo mèt touye w. E pa ka touye w, non, nou pa la pou n touye. Nou pa la pou n touye, tande, nou pa la pou n touye. Ok? Mesye, lapolis dwe pwoteje sèvi nou. Kòman touye ya? Kòman polis touye ya? Wi, pwoteje ap pwoteje w. Ou pa mouri. Ou gen dwa touye pitit Bondye, ou pa. M te Vilaj de Dye. Ou pa mawon m al nan peyi m? Ou al nan peyi w. Ou t al bay pwoblèm anba. Ou bay pwoblèm pi rèd. Ou a met tout ti mesye w anba. Pa vre? Vwala, e se Anel Joseph. Ann tande yon dènye vèsyon, yon ekstrè. Kot sourit, kot sourit? Sourit la, li nan peyi l. Sourit? Pa sourit ki te pran zam ou an? E nèg ki konn vin bwè avè m la. Bon, aswè a, m pral fè, nòmalman, par le fait que Anel Joseph jodi a anba kòd, E fò m di nou. Bon, gen yon dènye ekstrè, ann gade pou n wè si sa se yon lòt. Ann ale. Ou wè pwoteje ap pwoteje w. Ou pa mouri. Ou gen dwa touye pitit Bondye. Ann ale. Ban m di w, ban m di w, kòmandan. M te Vilaj de Dye. Ou pa mawon m al nan peyi m? Ou al nan peyi w. Ou t al bay pwoblèm anba. Bay pwoblèm pi rèd. Ou a met tout ti mesye anba. Pa vre? Nèg anba yo. Ou a met tout ti mesye. Kounye a w ap di pou kraze Matisan bòs. Pa la pou touye. Anèl. Ou a met tout ti mesye yo. Nèg moun pa ka mache machann Desalin. Nou pa la pou n touye w. Nou pa la pou n touye w. Lapolis pa la pou n touye. Ou konn si. E, e, e. Gèt manman w. Nèg ki tire la, kòman l rele ankò? Bandi ki tire w la. Misye konnen. Ti la. Nan gè m te ye. Nan gè w te ye? Ou genlè pran move bal vre wi. Nèg yo sou m bal bay la. Eben, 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 ou pa gen dyab sou ou? Ki bal yo, ki bal yo ba ou a? Ou pa disparèt. E Bondye k pi bon frè, ou wè e Bondye k pi bon. Ou konnen. Ou te panse ou te pa ka mouri? Ou panse ou pa t ka mouri? Se vre? Pa ka bon. Kounye a moun ou sezi kamyon manje pou yo pral fete frè. Bon, m di w, gran nèg sa yo pa pataje non. Gade maten midi si m te ka vòlè ba yo gran nèg sa yo. Papa, Misye di gran nèg yo pa pataje. E moun Twou di Nò, mezanmi se tout peyi e k ap koute nou la. E bon! M pral eseye fè yon kontak avèk lapolis la. Ok, m pral. E jedi an, mwen ta pral fè yon sondaj nan radyo a sou kòman yo wè Michel-Ange Gédéon nan retou an. Michel-Ange Gédéon te toujou di m yon bagay, se ke misye di monchè li menm l ap pran Anèl kanmenm. Men an tèm de mwayen, m di misye men nou toujou ap plenyen de mwayen. Misye di ke si gon bagay ki ekstrèmeman enpòtan nan lapolis se ransèyman. M di misye enben ransèyman fasil e pa menm gen lajan tou on lòt bò pou ransèyman. Lapolis e se fòs petèt ransèyman an. Ransèyman pa gen jwèt ladan l. E n pral genyen Jean Penel Germain aswè a k ap fè yon ti pale avè n sou sa, sou kesyon ransèyman an. Lapolis p ap janm efikas si pa genyen yon bon jan sèvis de ransèyman. Fò gen bon jan sèvis de ransèyman pou lapolis rive efikas bay rezilta. An Repiblik Dominikèn, sa k fè w wè depi yon krim fin fèt avèk yon fasilite y ap jwenn moun nan, se paske kèlkepa gen sa yo rele sèvis de ransèyman. À titre d'information sur le positionnement ou bien la localisation de Arnel Joseph, lapolis resevwa plis ke 300 a 350 enfòmasyon sou lokalizasyon misye. Men anpil ladan yo toujou fo. Men Michel-Ange Gédéon pa janm neglije kèlkeswa enfòmasyon yo bay. Èske Arnel Joseph était une obsession pour Michel-Ange Gédéon, le DG de la police? Je ne sais pas trop. Men sa te ekstrèmeman enpòtan pou misye pou ke Arnel te nan men l. E dayè, si gon bagay ki te pral choke misye, se lè lapolis anonse 2 milyon de goud pou Arnel Joseph, e nan mikwo sa menm, jisteman Radyo Mega, Arnel te anonse li menm 6 milyon de goud si yo livre l direktè jeneral polis la. Misye te ekstrèmeman, m p ap di pwisan, men an tèm de bagaj, an tèm de mwayen, an tèm de aktivite, an tèm de asnal, misye te gen zam nan men l. Dayè, dènye imaj konferans de près ke l bay la te pwouve l. Men, fòk petèt lapolis te tann aksyon ti mesye baraj yo. Pa bliye, zòn baraj kote ke genyen Sourit ki la, gon bann lòt nèg, gon ti gwoup de nèg ki la, ki te estime yo menm, misye pa ka gen tout pouvwa sa a. E anpil fwa, kamyon yo pase devan mesye baraj yo pou yo moute Pòs Pyero. Radio Mega. E ou wè misye sot presize l la, misye di l pran nan yon bal ki monte. E si w ap gade kwis la, Wenderson Beauchamp, li sou jisteman paj Radio Mega, al gade l kounye a, si w ap gad kwis la, kwis la ekstrèmeman, li soti nèt. E mèsi anpil Salomon Sidney k ap fè kontak pou nou avèk Sourit depi zòn baraj. Mwen sèten ke ti mesye baraj yo jodi ap fè fèt, menm si mwen konnen tou ke lapolis dwe dezame tout moun ki gen dezam ilegal nan men yo. Sa k rive Anèl la jodi a, e m sonje nan yon entèvyou ke m te fè avèk Anèl Joseph, premye entèvyou ke m te fè avèk li, si gen yon bagay misye te di, misye te di ke zam nan pa on bon enstriman nan men l paske menm lè l pral twalèt, papye a nan on men, zam nan nan on lòt. Radio Mega. E jan m ap gade misye atè a, kiyès nan sòlda misye yo ki te ka imajine pou on fwa ke misye t ap sibi tout imilyasyon sa a yo? Menm jan gen lòt moun ki ka di ke gen anpil lòt moun ki sibi imilyasyon tou nan men yo. Si gen yon moun aswè a ki ekstrèmeman enterese m pou m ta fè yon ti pale avèk li, se Ti Lapli. E mwen konnen l ap koute emisyon sa la, onètman aswè a, Ti Lapli m ta renmen w rele nan emisyon an pou n fè yon ti pale. M ta byen renmen rele ou rele nan emisyon an pou n kapab fè yon ti pale. Paske kèlke pa, nenpòt moun Gran Ravin k ap koute la kounye a, bay misye komisyon mwen. Poukisa? Ban m klè avèk kèlkeswa moun k ap koute n la. Depi w genyen de zam ilegal nan men w, depi w genyen de aksyon w ap fè ki pa kòrèk, la loi du karma klè, l ap tounen kont ou kanmenm. W ap peye konsekans lan kanmenm. Radio Mega. Men gen anpil bagay ki ka fèt. Onètman, Arnel Joseph ke mwen te tande avèk Salomon Sedme, nou petèt 12 oubyen 13 jen. E jisteman m ap mande Samuel pou l fè rechèch sa pou mwen. Paske Salomon Sedme te reyalize yon entèvyou avèk Arnel Joseph nan menm peryòd lan. E m ap di n sa kèlke pa, jan m ap gade kwis misye a, monchè, pou misye k ap fè yon entèvyou apre sa, monchè se yon bagay tèt chaje. M ap gade jan misye pèdi yon bò nan janm nan. Sa ta dwe fè chak grenn nèg ki gen zam reflechi. Jou a kout. Li trè kout. Tan ou ekstrèmeman limite. E jan m te di Ti Lapli dènyèman, misye gen yon pitit gason ke anpil fwa li l ap fè elòj pou li, se plis ke nòmal kòm pè de fami. E m te di misye sa, mwen konnen e santi nivo lanmou ke li gen pou pitit li. Men m sèten ke misye ta renmen ap gade timoun sa k ap grandi. Ki sòlda Anèl ki te ka kwè ke Anèl jodi an t ap kouche atè, pye l ap pye polisye sou li, toutouni, hein, silvouplè. Toutouni, hein, paske an jeneral misye ta pral sibi yon operasyon. Toutouni, hein. Toutouni. Bon, gen moun ki te di ke yo te sipoze kite misye fin fè operasyon an. Men m pa kwè w panse l fasil konsa. E sa fè dezyèm, ann di sa fè twazyèm, chèf de gang oubyen gran bandi ke yo pran nan lopital, ou sonje Bout Janjan nan Bènamuz, ou sonje tou Bawon nan lopital Dikini. Antouka, ann resevwa pòtpawòl polis nasyonal la, Ok. Michel-Ange Louis-Jeune, avèk li nou pral fè yon ti koze, n ap pran yon ti poz kèlke segonn, men pòtpawòl la deja avèk nou an liy, nou pral fè yon ti koze avèk li. Gran nèg sa yo pataje. Ki nèg yo ye? An palan de kiyès? Gran nèg, gran nèg, gran nèg ki bloke peyi a. Kiyès yo ye? Ba yo, di yo, ou la, di yo. Men di nou ki gran nèg, di nou ki gran nèg. Gran nèg, gran nèg. Nou fini konsa pou ta fini, toujou. Se konsa pou ta fini. Bon, ou konnen bandi pa janm fini, kòmanse. Anèl, kiyès ki te ba w bal la nan pye a? Depatman sa de vin fè kaka ladan l. On sòlda sourit. On sòlda sourit ki te ba w bal la? Wi, pa sourit, nan gè m te avè yo. Èske w te janm panse Zonyon te di lapolis pa ka fè w anyen? Non. Ou wè nan men lapolis ou ye? M pa di lapolis pa ka fè m anyen, se pa nan sans sa. Yo pa ka arete w tou? Konprann? Gran nèg sa yo yo pataje. Ki nèg yo ye? An palan de kiyès? Gran nèg, gran nèg, gran nèg ki bloke peyi a. Kiyès yo ye? Ba yo, di yo, ou la, di yo. Men di nou ki gran nèg, di nou ki gran nèg. Gran nèg, gran nèg. Nou fini konsa pou ta fini, toujou. Se konsa pou ta fini. Bon, ou konnen bandi pa janm fini, kòmanse. Anèl, kiyès ki te ba w bal la nan pye a? Depatman sa de vin fè kaka ladan l. On sòlda sourit. On sòlda sourit ki te ba w bal la? Wi, pa sourit, nan gè m te avè yo. Èske w te janm panse Zonyon te di lapolis pa ka fè w anyen? Non. Ou wè nan men lapolis ou ye? M pa di lapolis pa ka fè m anyen, se pa nan sans sa. Yo pa ka arete w tou? Konprann? L toutalè a sou Mega, arestasyon Arnel Joseph, tout detay yo se pral nan kèk segond, men nan moman n ap pale la, Arnel twouve l nan biwo BLTS nan sid peyi an, nan vil Okay. Men arestasyon sa fèt jodi an nan lopital Bòn Fè, men fò m di nou tou ke lapolis te lanse filatio lan depi yè aprè midi. DG lapolis la te gen tout eleman enfòmasyon yo. Nou pral bay plis eksplikasyon. Toi qui dispose de toutes choses. Bonswa, n salye tout moun nèt e nou kontan avèk ou aswè a. Ebyen nouvèl la li konfime deja. Se arestasyon Anèl Joseph, Anèl gwo moso. Anèl vrèman se yon gwo moso. Nou konn sa deja. E bon Mwen panse aswè a se pa mwen ki pral pale, se moun yo. Bon, men anvan gen de eksplikasyon pou m ta bay moun yo sou sa. Kijan sa fè rive? Se vre ke jodi an la pòtpawòl lapolis lan li pral pran yon ti tan pou l kapab bay plis eleman denfòmasyon sou arestasyon misye a, men se gwo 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 mòso. Kijan fè jodi an Anèl Joseph li misye vilnerab konsa? Lè m di vilnerab, bon, se yon gwo mòso, e se yon gwo mòso misye ye, ok, misye se yon gwo mòso. Men jodi an ou wè avèk ki fasilite ke yo me poze lapat sou misye ok ki fasilite yo poze lapat sou misye enben nou pral eseye gad sa e Men kijan misye fè rive la a? Pa genyen byografi posib pou ou ta prezante Anèl Joseph. Men nou konnen Anèl se, yo arete Anèl plizyè fwa deja. E asosyasyon malfetè, vòl a men ame, detansyon ilegal arm a fe. Se sou chèf dakizasyon sa yo, yo te arete misye yon premyè fwa. Nan yon dezyèm fwa, misye pral jwenn liberasyon l. Yo te arete l dans un premier temps, li vin libere. Yon dezyèm fwa y arete misye ankò, direksyon Penitansye Nasyonal Dwat. Lè misye rive penitansye, nou sonje kijan misye soti, misye grate, pran yon kiyè, pandan prè, pandan anviwon 3 zan, misye fè l ap grate yon twou jiskaske misye soti. Se te plizyè ki t ap fè tantativ pou l te soti, sèl Anèl te rive soti e ta pral genyen Ti Blan ki ta pral eseye soti apre misye, men Ti Blan ta pral pèdi lavi li. Otomatikman misye soti direksyon se Kafou, nan zòn Bizoton, kote ke misye genyen relasyon la, baz li la. E pe apre, misye ta pral deside pou l reprann kontwòl on zòn li te kontwole deja, ki se Vilaj de Dye. Pe moman sa a, misye prale, piske pa bliye se Adle ki t ap kòmande zòn sa a depi nan absans misye, enben misye ta pral deside reprann kontwòl Vilaj de Dye. Depi lò, vilaj la, misye gen de kontwòl li. Se vre ke lapolis fè plizyè tantativ pou te kapab deloje misye. Men se te pèn pèdi, e piske e lè misye repliye, swa l repliye nan alye l yo nan nivo Gran Ravin, oubyen li fè ti kout tèt nan vil de pwovens lakay li, Machan Desalin. Depi kèlke tan apre kokennchenn operasyon ke lapolis te mennen nan zòn nan zòn Machan Desalin, nan zòn Gran Ravin, pa Gran Ravin, Vilaj de Dye nan premye tan, misye te pran direksyon Machan Desalin kote ke l etabli baz li. Lapolis pa twò lontan t al eseye fè yon tantativ pou te kapab deloje misye, nou sonje l, lapolis te pèdi moun nan kan yo. E bandi yo tou, bò kote Anèl, ta pral genyen 4 nèg ki t ap pèdi lavi yo, selon deklarasyon lapolis te bay. Sa vle di ke yon bilan anviwon de 5 mò, youn bò kote lapolis, 4 nan nivo bandi an, e popilasyon sivil la te pral genyen yon jèn ekolye li menm tou ki te pèdi lavi l. Sa fè 6 moun ki te pèdi lavi yo, n sonje. Men, Anèl, avèk pwisans li, avèk zam ke l te genyen, avèk relasyon tou ke l devlope avèk dotre chèf de gang, notamman ann di, alyans li ta pral fè avèk ti mesye Savyen yo, yo ta pral monte yon kokennchenn pwisans nan Latibonit. Men, genyen de gwoup tou nan Petite Rivière de l'Artibonite ki te kwè ke yo menm tou bò kote pa yo nan fonksyònman yo, yo estime ke Anèl pa kapab erije tèt li an chèf, an toupwisan, piske yo menm tou yo egziste. Se vre, yo pa t genyen gwo mwayen, men pa bliye, Zòn Latibonit lan notamman, se youn nan rejyon anndan peyi an ki ekstrèmeman ame. Gen anpil zam dayè. Dènye imaj, dènye rapò ke Direksyon Depatmantal Latibonit Polis bay, yo pale de sezi plizyè zam e imaj yo te piblik, nou te wè yo. Ti mesye e zòn nan anndan Petite Rivière de l'Artibonite, yo menm tou yo te di tèt yo, li pa posib pou ke misye ap fè tout kalite bagay sa a, e anpil fwa, konn gen de kamyon ki sezi, konn gen de kontenè ki sezi, e kontenè yo pase devan lakay yo, yo moute, y al nan baz Savyen, e menm rive jis nan zòn pòs Pyero pou al jwenn Anèl. Nèg yo te di bagay sa pa ka fèt konsa. E, an pansan ke Anèl, an kwayan ke li te genyen tout fòs, tout pwisans li, enben, li ta pral sezi on dènye kamyon, e ti mesye ki nan zòn yo di tèt yo, li pa posib, nou p ap kapab bay Anèl posiblite sa a pou l ap fè tout, pou l ap pran tout longè sa yo. Li pa posib pou misye ap pran tout longè sa yo. E ta pral genyen echanj kout zam. Anèl bral resevwa on katouch. Anèl resevwa bal la. E selon anpil enfòmasyon, dayè Sourit fè plizyè entèvansyon pou l di ke yo te, yo menm nan Latibonit, chak grenn katouch y ap mete nan yon ba, nan yon zam, gen de gwo seremoni ki fèt ladan l. E se katouch sa jisteman ki bral mete Anèl nan yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil, kote bò janm nan li enfekte ladan l. Dan yon premye tan, te gen yon tantativ pou yo te mennen 2 medsen chalatan al jwenn yo, men medsen yo pa rive. Dan yon segon tan, Anèl ta pral kite Machan Desalin pou l rantre Pòtoprens, eseye pran swen nan zòn Gran Ravin. Malerezman, li pa t ka jwenn swen. E Samdi swa, li pran direksyon Lèkay, notamman lopital Bonnfen, pou l kapab ale pran swen. Radio Mega. Maten an, li rive lopital la bò zòn 8 è, 8 è 30, 9 è, kote ke li te genyen pou l al sibi yon operasyon. Michel-Ange Gédéon dans tout ça. Bonswa, n salye tout moun nèt e nou kontan e avèk ou aswè a. Enben nouvèl la li konfime deja, se arestasyon Anèl Joseph, Anèl gwo moso, Anèl vrèman se yon gwo moso, nou konn sa deja. E bon Mwen panse aswè a se pa mwen ki pral pale, se moun yo. Bon, men anvan gen de eksplikasyon pou m ta bay moun yo sou sa. Kijan sa fè rive? Se vre ke jodi an la pòtpawòl lapolis lan li pral pran yon ti tan pou l kapab bay plis eleman denfòmasyon sou arestasyon misye a, men se gwo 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 mòso. Kijan fè jodi an Anel Joseph, li, misye vilnerab konsa. Lè m di vilnerab, bon, se yon gwo mòso, e se yon gwo mòso misye ye, ok, misye se yon gwo mòso. Men jodi an, ou wè avèk ki fasilite ke yo me poze lapat sou misye. Ok? Ki fasilite yo poze lapat sou misye. Enben, nou pral eseye gad sa a. E... Men kijan misye fè rive la a? Pa genyen byografi posib pou ou ta prezante Anel Joseph. Men nou konnen Anel se, yo arete Anel plizyè fwa deja. E asosyasyon malfetè, vòl a men ame, detansyon ilegal arm a fe. Se sou chèf dakizasyon sa yo, yo te arete misye yon premyè fwa. Nan yon dezyèm fwa, misye pral jwenn liberasyon l. Yo te arete l dans un premier temps, li vin libere. Yon dezyèm fwa y arete misye ankò, direksyon Penitansye Nasyonal Dwat. Lè misye rive penitansye, nou sonje kijan misye soti, misye grate, pran yon kiyè, pandan prè, pandan anviwon 3 zan, misye fè l ap grate yon twou jiskaske misye soti. Se te plizyè ki t ap fè tantativ pou l te soti, sèl Anèl te rive soti e ta pral genyen Ti Blan ki ta pral eseye soti apre misye, men Ti Blan ta pral pèdi lavi li. Otomatikman misye soti direksyon se Kafou, nan zòn Bizoton, kote ke misye genyen relasyon la, baz li la. E pe apre, misye ta pral deside pou l reprann kontwòl on zòn li te kontwole deja, ki se Vilaj de Dye. Pe moman sa a, misye brale, piske pa bliye se Adle ki t ap kòmande zòn sa a depi nan absans misye, enben misye ta pral deside reprann kontwòl Vilaj de Dye. Depi lò, vilaj la, misye gen de kontwòl li. Se vre ke lapolis fè plizyè tantativ pou te kapab deloje misye, men se te pèn pèdi, e piske e lè misye repliye, swa l repliye nan alye l yo nan nivo Gran Ravin, oubyen li fè ti kout tèt nan vil de pwovens lakay li, Machan Desalin. Depi kèlke tan apre kokennchenn operasyon ke lapolis te mennen nan zòn nan zòn Machan Desalin, nan zòn Gran Ravin, pa Gran Ravin, Vilaj de Dye nan premye tan, misye te pran direksyon Machan Desalin kote ke l etabli baz li. Lapolis pa twò lontan t al eseye fè yon tantativ pou te kapab deloje misye, nou sonje l, lapolis te pèdi moun nan kan yo. E bandi yo tou, bò kote Anèl, ta pral genyen 4 nèg ki t ap pèdi lavi yo, selon deklarasyon lapolis te bay. Sa vle di ke yon bilan anviwon de 5 mò, youn bò kote lapolis, 4 nan nivo bandi an, e popilasyon sivil la te pral genyen yon jèn ekolye li menm tou ki te pèdi lavi l. Sa fè 6 moun ki te pèdi lavi yo, n sonje. Men, Anèl, avèk pwisans li, avèk zam ke l te genyen, avèk relasyon tou ke l devlope avèk dotre chèf de gang, notamman, ann di, alyans li ta pral fè avèk ti mesye Savyen yo, yo ta pral monte yon kokennchenn pwisans nan Latibonit. Men, genyen de gwoup tou nan Petite Rivière de Latibonit ki te kwè ke yo menm tou bò kote pa yo nan fonksyonman yo, yo estime ke Anèl pa kapab erije tèt li an chèf, an toupwisan, piske yo menm tou yo egziste. Se vre, yo pa t genyen gwo mwayen, men pa bliye, zòn Latibonit lan notamman, se youn nan rejyon anndan peyi an ki ekstrèmeman ame. Gen anpil zam dayè. Dènye imaj, dènye rapò ke direksyon depatmantal Latibonit polis bay, yo pale de sezi plizyè zam e imaj yo te piblik, nou te wè yo. Ti mesye e zòn nan anndan Petite Rivière de l'Artibonite, yo menm tou yo te di tèt yo, li pa posib pou ke misye ap fè tout kalite bagay sa a, e anpil fwa konn gen de kamyon ki sezi, konn gen de kontenè ki sezi, e kontenè yo pase devan lakay yo, yo moute y al nan baz Savyen, e menm rive jis nan zòn pòs Pyewo pou al jwenn Anèl. Nèg yo te di bagay sa pa ka fèt konsa. E an pansan ke Anèl, an kwayan ke li te genyen tout fòs, tout pwisans li, enben, li ta pral sezi on dènye kamyon, e ti mesye ki nan zòn yo di tèt yo, li pa posib, nou p ap kapab bay Anèl posiblite sa a pou l ap fè tout, pou l ap pran tout longè sa yo. Li pa posib pou misye ap pran tout longè sa yo. E ta pral genyen echanj kout zam, Anèl pral resevwa yon katouch. Anèl resevwa bal la, e selon anpil enfòmasyon, dayè Sourit fè plizyè entèvansyon pou l di ke yo te, yo menm nan Latibonit, chak grenn katouch y ap mete nan yon ba, nan yon zam, gen de gwo seremoni ki fèt ladan l. E se katouch sa jisteman ki pral mete Anèl nan yon sitiyasyon ekstrèmman difisil, kote bò janm nan li enfekte ladan l. Dans un premier temps, te gon tantativ pou yo te mennen 2 medsen chalatan al jwenn yo, men medsen yo pa rive. Dans un second temps, Anèl ta pral kite Machan Desalin pou l rantre Pòtoprens, eseye pran swen nan zòn Gran Ravin. Malerezman, li pa t ka jwenn swen. E samdi swa, li pran direksyon Lèkay, notamman lopital Bonnfen, pou l kapab ale pran swen. Radio Mega. Maten an, li rive lopital la bò zòn 8 è, 8 è 30, 9 è. Kote ke li te genyen pou l al sibi yon operasyon. Michel-Ange Gédéon dans tout ça.